li vin afekte nou. E nou ka wè sa. So, gon bagay k ap fèt la. Gon bagay k ap fèt la, k ap fèt yon bon ti tan. Mwen, m pa yon moun ki fenyan paske prè de 40 an, mwen ap jwe mizik. So, m pa timoun. So, po m, kèlkeswa sa w voye an, li rebondi. Pa gen kesyon nan sa. Ok? So, dayè m konn di sa nan antrevi, m pa renmen reponn kesyon paske opinyon, tout moun gen opinyon pa yo. Kèlkeswa sa yon moun di sou mwen, se sa. M pa janm pèdi tan pou bagay. Men, gen moun ki konn ap di bagay sou ou paske yo pa konnen. Paske yo tande l yon kote, nan yon sous ki pwòch, yo repete l, bagay konsa. Men lè moun nan se yon ajanda l gen, fò nou idantifye sa, e se la l danjere. Ok? M pa konn sa m fè lèzòm. Konprann, gon mouvman egri, gon jalouzi ki anraje la. Ok? So, li fè pati de vi an, men mwen menm, le fè ke se nou ki bòs mwen. M toujou di sa, si m gon grenn bòs, se nou menm, pèp ayisyen. Sa vle di ke mwen m twouve, gen anpil moun k ap di ke sa pa ka kontinye, poukisa n pa pran avoka nou, se yon biznis legal nou genyen pou n fè mare moun k ap fè. M pa feel ke se wout la sa. Paske si m ap travay pou ou, m bay vi m, des artistes ke m konnen ki bay vi yo, pou fè nou plezi o kotidyen. Si gon moun k ap arsele yo, m panse se nou k sipoze fè sa. M pa di nou al tiye moun, m pa vle di nou al batay a moun, m pa di nou fè yon seri de bagay, men yon senp petisyon. Yon senp petisyon ki gen omwen 100 000 moun siyen l ap jwenn atansyon, ke l te Facebook, ke l te YouTube, ke l te Instagram, pou yo konnen ke moun sa yo se pa de moun ki legit, se pa de moun ki serye, se pa de moun ki clean, se de moun k ap fè difamasyon karaktè, k ap sal imaj moun paske yo jalou moun. Ok? So sa vle di ke mwen m pa fè sa paske m feel ke se pa wòl mwen sa. Paske mwen m ap travay pou yon pèp, m ap fè yon pèp plezi. Se sa m fè. So m panse ke si yon moun atake m, se pèp la w atake. Se konsa m feel. Se sa k fè nou pa janm rele Klass, nou pa janm al nan bagay e ap pran avoka oubyen bagay konsa. Nou pa vle fè sa. Ok? So, mwen menm, m vin pale avè nou la. Si yon nèg rantre nan fwaye m, paske se de bagay m gen ki pi strong nan lavi m, ki pi fò nan lavi m, ki pi solid nan lavi m, se Klass avèk lakay mwen. So, si yon moun rantre la, so, ou fè yon move wout. Ou fè yon trè move wout. E mwen menm, si n kite l mache, paske m wè se tandans lan sa, se moun ki medyòk k ap mennen nan moman an la. Se moun k ap joure moun k ap mennen, se moun k ap fè bagay sal k ap mennen nan moman an. Si e konsa l ye, then plas mwen pa la. E lè m di plas mwen pa la, m ap pale w de janvye 2023, plas mwen pa nan milye sa ankò. Si e konsa l ye. Paske si m pa ka fyè pou m di yon timoun vin la, paske m te jwenn yon Tabou, m te jwenn yon Septen ki te fè m vin la, ou menm, si w renmen sa n ap fè a, ou menm vini pou ranplase. Si m pa ka fè sa avèk yon timoun ak tout kyetid, konnen ke se pa nan yon twou m ap foure l, m pa bezwen ladan l. M pa bezwen ladan l. Ok? So, mèsi anpil pou ti tan n bay pou n tande videyo.